Kafoufèy, plis pase 2 lane depi zòn sila kontwole pa yon gwoup bandi k ap piye epi boule chak jou Bondye mete. Nan kad estrateji k ap miltipliye chak jou sou teren an pou gade kijan yo kapab rekipere katye sa, BSAP ak lapolis reyalize yon gwo entèvansyon jou ki te madi 29 jiyè a nan katye Kafoufèy. Nan kad entèvansyon sila, plizyè bandi ta pral mòtèlman blese e plizyè lòt ta pral fè abandon akoz yo pa t ap ka reziste anba fòs defans yo. Toujou nan menm kad entèvansyon sa, plizyè espas ke malfra yo te konn itilize pou pran wotè, pou domine abri kote ke fòs de lòd yo tabli sou teren an, rekipere e ajan BSAP yo kenbe pozisyon yo. Lapolis ak BSAP pa t rete la, yo te kontinye entèvansyon an, kote ke yo ta pral rekipere baz BSAP la nan yon premye tan bandi yo te pran e kòmanse demoli. Pou moman an la, baz sa sou kontwòl BSAP. BSAP ak lapolis p ap bese lèbra. Y ap travay jou e nwit pou yo pèmèt popilasyon an tounen lakay yo e pou mete malfra yo nan vrè plas yo. Viv BSAP! Viv lapolis! Viv Ayiti! Nou se BSAP!